Hello la famille, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa, tout moun gentan wè se Fetus. E jan m toujou di nou, pran ti tan pou nou kapab abòne avèk kont nou yo. E n ap tou anonse w ke nou fèk kreye kont Instagram nou ki se Fetus Community. E sou kont sa, si w ta vle diskite on bagay ansanm avèk mwen, ebyen byenveni. M konnen anpil nan nou t ap tann mwen pou lis klasifikasyon pwovizwa sa ki pibliye jodi a ki se 24 oktòb. E nou panse aprè piblikasyon lis pwovizwa sa, chak moun ki keseswa ou te klasifye e keseswa ke w diskalifye, nou panse ke w ap resevwa yon email tankou sa, yon email tankou sa tou. E ou menm ki pa resevwa email, ou kapab verifye nan 2 edital ki sòti yo la. Gen youn se moun ki klasifye yo e gen youn se moun ki diskalifye yo. E nan sa moun ki diskalifye yo, yo tou ba w ki atik ke ou pa respekte nan edital pwosesis la. De menm pou ou menm ki resevwa yon email ki di ke ou pa satisfè tèl nimewo nan edital la. Sa vle di ou menm, ou gen pou ale nan edital la, w al chèche nimewo ke yo di w pa respekte a, epi pou w wè pou ki rezon ke ou menm ou diskalifye. E gen moun tou ki jwenn email a tout presizyon ki di yo men pou ki rezon ke yo diskalifye tankou sa a. E kounya la, ou vin konnen pou ki rezon ke ou diskalifye, kounya w ka aksede avèk pwosesis rekou w la. E fòmilè pou rekou w lan, li egzakteman nan edital la. E ou menm ki pa gen edital la, nou pral mete link fòmilè lan disponib pou ou sou YouTube Fetus lan oubyen sou paj Facebook Fetus Community an. Menm tou ki klasifye, sa pa vle di ke w bon. Sa pa vle di ke w seleksyone pou sa. E n ap wè chak moun gen yon nòt total. E nòt sa, li poko vrèman di w anyen. Men nòt la, pito genyen l olye w pa t genyen l. Nou poko ka di nou seleksyone. Men nou panse nan piblikasyon final klasifikasyon an k ap sòti le 7 novanm, la nou pral konnen nan ki pozisyon ke nou menm nou ye nan opsyon ke nou te chwazi yo. Sa pou kont ou. Pataje videyo sa pou yon zanmi w, yon fanmi w ki te nan pwosesis la li menm pou li kapab okouran de lis pwovizwa sa. Fetus.